la cho nan bouda w mèt la. Ou pa ka jwenn pyès aktivite, ou pa ka fonksyone. Kèt, mesye, kote m ka lage m jwenn yon bras la? Sa yo di la, m pa gon goud nan pòch la la, e fò m fonksyone. Kote m ka jwenn yon bon patwon la, mèt la? Tèt chaje, fò m degaje m. Gason m ye, fò m met gason sou mwen, m degaje m, m wè kòman m ka jwenn yon bagay pou m brase. Ay vye twal sa nan kou m la, l pa p fè anyen la. Menm si m jwenn siye machin, m ap pran. Jwenn siye moto, m ap pran. Menm si m jwenn siye bekàn, m ap pran. Kite m lage m wè kote m ka jwenn yon bagay. Yo, vin m pale w, men. Yeah, man, vin m pale w, men. Oh, yo, sa k genyen menm, papa? M pa, oh. E misye, men, sa k genyen, men? Bon, m wè figi w pal pal, men. Gade bagay yo pa bon pou ou, non, men. Nèg pa kanpe sou anyen, nèg pa kanpe sou anyen. Al fè vye twal nou nan kou nou, n ap brase lari a, kèlkeswa sa nou jwenn nan, n ap pran li. Pa gen konplike. E vre, men? Pa gen konplike menm. An, bon, ou deja pase la, men. Bon, m pral fè w travay, men. Ou pral fè m travay? Oh, bon, m di w. A yon bòs ou ye la, patwon. Men m deja bon, patwon. Yo, men, vini m pral fè w travay. N ale, papa. M pral fè w travay, men, paske genlè bagay yo pa bon pou ou, men. Pa gen pwoblèm, patwon. Bon, ben. Bagay yo pa bon. M pral fè w travay. Bon, m pral peye w 500 dola. 500 dola? Wi, pa semèn, wi, men. Pa Pa semèn? Wi, pa semèn, 500 dola pa semèn. Yon machin mwen la, men, m pral fè w siye. Yo, wè, talè la ou pral byen pase. Byen pase. M pral mete w lakay mwen, men, w ap travay, men. Oh, ou pral pase. Pa gen pwoblèm, patwon. Ou pa bezwen pè, men, ou pa bezwen pè, men. Pa gen pwoblèm, patwon. Machin sa la, men, w ap lave li, byen siye l, mwen, voye l clean la, men. Byen siye l clean. Yeah, voye l clean la, epi, bagay, men. Kounya la, ou mèt bagay, ou degaje w la, pran swen. Bagay sa lè w fini, men, epi pou al manje, tout bagay nòmal. Pa gen pwoblèm, patwon. Respè, men, pa gen pwoblèm. Yeah, men. Ok, patwon. Ok. Ay, ay, ay. Lavi. Ay, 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 ay. Se sa k fè lavi depi w konplike nan lavi. Ou konprann? Ou p ap viv. Ou p ap viv. Sa k te ka di m te ka jwenn yon patwon la. Kèt mesye, gad yon ti bèl. M pale w non, ti cheri. Ah, yo rele w, w ap voye men w, ou konprann? W ap ranse. Sa e pa m li ye wi. Ou konprann? Kwè m ap siye l la la, ou genlè panse e djòb yo ban mwen. Vin ranse la. Lòt semèn nan la, e plizyè ti piti m pral gen konsa wi. Malere pa chè, la dwe peze yo. Al pran lòt fas la la. Kèt mesye, gad yon solèy. Gen yon randevou m gen a yon moun la, e pou m pati, kwè m sonje pran kle machin nan. Ok, kle a la. Oh! E pa yon ti vakabon nan machin mwen, sa l ap fè la? L ap siye. M te di misye siye machin. Bon, m pral pou misye lòt bò a. Oh! E vakabon sa k nan machin mwen, èske se mwen menm ki te ba w otorizasyon pou siye machin nan? Apa nou pa bay moun respè nou menm. Kòman nou pa bay moun respè? Kiyès ki vakabon? E machin sa, machin papa w a manman w li ye? Si se machin pa, w ap gentan konnen. Kounye a e ou k patwon an? Gad kòman nèg yo soumoun nan peyi a mesye. Pa respekte moun. Atè m ta woule pou ou sonje. Nou ranse a figi moun wi mesye. Ou menm ki ranse a figi moun. M pa ba w otorizasyon siye machin, ou siye machin. Bagay ou fè bagay m rele polis sou ou la. Pa presyon, presyon. Oh. Pa misye gen kle ouvè machin nan. Gad yon salopri.